di ke sosyete a, se nou menm ki responsab ki fè peyi a rive nan eta ke li a la. Nou tout te kwaze bra n, nou tout te rilaks lè nèg yo tiye 3 polisye nan Vilaj de Dye. Li pa t rilaks, li pa t anyen. Tout moun rilaks. Pwoblèm nan ap monte, l ap monte. Y asasinen prezidan Jovenel Moïse. Nou prèske pran l nan jwèt. Menm lè moun endinye, bagay, men kisa k fèt? Tout vrè koupab yo nan lari, tout vrè koupab yo ap pran plezi yo. E se moun ki asasinen prezidan Jovenel yo, se yo aktyèlman ki met prezidan an Ayiti, ki met premye minis an Ayiti, k ap deside an Ayiti. E pa gon moun la k pou di m, amwens ke yo ta rizèz, ke yo pa konnen ke se entènasyonal la k asasinen prezidan an. Menm lè gen sektè ayisyen ki te enplike ladan l. Men yo pa t ap kab fè l san konkou yon sektè nan entènasyonal la. E se poutan se yo k ap deside an Ayiti. Se yo k met chèf polis, se yo k met minis jistis, se yo k kontwole lame, se yo k kontwole lapolis nasyonal e se yo k kontwole gang yo tou. Donk mwen panse ke sosyete a nou menm, fòk nou pran responsablite nou. Mwen panse ke jenès la, fòk l aprann pran responsablite l. Mwen rantre la, sa fè plis ke 1 an, ann di 1 an 3 mwa. Mwen di yo gon plan pou nou retire Ayiti nan sa l ye a la. Anpil moun dakò. Dyaspora a kanpe avè nou. Anpil moun an Ayiti kanpe. Men, sa Ayisyen pa konprann, ke pèp ayisyen an, pa rapò a inaksyon, lè yo pa janm vle fè anyen, yo tiye pwòp lidè yo, yo tiye pwòp ewo yo, e yo tiye espwa yo. Paske p ap kab gon lidè, p ap kab gon moun ki pou retire Ayiti la, si lè l bay yon konsiy, pèp la pa swiv li. Ki lidè w ap ye? Ki ewo w ap ye? Ki sovè w ap ye? Si lè w di pèp ou men kote pou n ale, men sa k ap bon pou nou, pèp la chita lakay li. Kòmkwa pou li panse ke si l soti, se yon plezi l ap fè w. Mwen menm lè m mande batay, m mande soti, m mande ann pran lari, ann fè yon bagay pou Ayiti, m p ap fè l pou tèt mwen, m ap fè l pou Ayiti. E fòk jenès la, fòk jèn yo pran responsabilite yo, lè yon konsiy bay nan politik, pou yo swiv li. Ou pale de enplikasyon. Ki meyè fason jèn yo kapab enplike nan peyi a aktyèlman la? Premyèman, fè moun konfyans. Kwè nan Ayiti. Kwè nan pwojè Ayiti a. Pa pran Ayiti yon kote ou vin la, men si w jwenn yon Biden ou ale, si w jwenn yon Chili ou ale, si w jwenn yon Brezil ou ale. Non. Pran Ayiti a kòm se lakay nou, se sèl la k ap bon pou nou. Ke nou prè pou nou batay pou li, pou nou jwenn Ayiti ke nou bezwen pou nou viv avèk tout dignite nou. Fò jèn yo rekonèt ke Ayiti a se afè pa n li ye. Nou pa gen lòt kote ankò. E kounye a la, jwenn yon lidè ke yo fè konfyans. Si yo fè yon lòt lidè konfyans, tant mieux. Si yo fè m konfyans, ok. Men lè lidè ke nou fè konfyans lan di nou men kijan pou nou batay, men kijan pou nou avanse, fò n swiv li. Si nou pa swiv li, nou retire tout fòs, tout dan nan bouch li. Lè l di nou an nou fè yon manifestasyon, oubyen an nou fè yon bagay nan Jeremi, nan Gonayiv, nan Okap, nan Pòdepè, nan Wanament, nan Hinche, nenpòt kote nou di l la. Fòk yo reponn. Paske si yo pa reponn, y ap retire tout fòs lidè a. E entènasyonal la li menm, kòm rizèz, se sa l pral pran pou l di, a, nèg sa yo pa ka fè manifestasyon, nèg sa yo pa kab fè anyen, pèp la p ap swiv yo. Non. Nou pa kab renmen Ayiti nan bouch. Nou pa kab renmen Ayiti sou rezo sosyal. Fòk nou renmen Ayiti nan kè nou e fòk nou prè pou nou fè sakrifis pou Ayiti. Pandan se tan ke m pa pale, kèk jou m pa pale, m pa janm gon jou k pase ke m pa travay pou m retire Ayiti nan sa l ye la. Men jan m te di l la, li pa fasil. N ap batay kont yon sistèm ki gen tout lajan peyi a nan men yo, ki tiye yon prezidan. N ap batay kont yon sistèm ki gen yon entènasyonal ladan li. N ap batay kont yon sistèm ki akapare tout fòs pou enstiti peyi a. Ke w rele l polis nasyonal, ke w rele l lame Dayiti, ke w rele l gang, tout ap travay pou sistèm nan. Donk sèl sa nou gen se pèp la. Men si pèp la pè, li pa vle soti. Si pèp la pè, li pa vle manifeste. Si pèp la pè, li pa vle pran responsablite l, sistèm nan ap toujou genyen. E l ap kontinye kraze n, kraze n. Tout sa w wè k ap fèt Pòtoprens lan, se paske anba tè Pòtoprens lan gen yon richès. Tout sa k ap fèt la se yon plan. Se yon plan l ye. Se tankou o dizuityèm syèk, o disetyèm syèk, lè yo t ap rele Ayiti la perle des Antilles. Jodi a, Ayiti se yon pèl li ye. Ayiti toujou la perle des Antilles, wi. Paske la perle des Antilles la, li pa t janm pou Ayisyen. Se te pou nèg k ap kraze, k ap brize. Jodi a, se yon pèl li ye, piske y ap vòlè tout sa n gen nan sousòl nou yo, ke l petwòl, ke l iranyòm, ke l tout sa n genyen, san ke yo pa peye n yon pyès. Epi y ap itilize nèg ann Ayiti pou toujou vin la, al nan radyo yo, al nan medya tradisyonèl yo, e montre ke sistèm nan ap byen mache. Senatè, anviwon 1 an 2 mwa depi ke ou lanse revolisyon an, gen moun k ap di ki remake yon silans. Kisa ki lakoz? Mwen fè silans, se vre, m pa pale, m pa bezwen pale. Tout sa m te di pèp mwen, mwen di l. Tout sa m te di pèp la, m te montre yo chemen, m di men kisa pou nou fè nou soti, mwen di yo l deja. Kounye a la, mwen menm fòk mwen travay tou, pou non sèlman m fin pale, men pou m vin montre pèp la men ki wout mwen te di yo a. Men sèl sa m di yo, m di yo se pou yo tande. Lè nou ba yo yon konsiy, fòk yo swiv li. Fòk yo swiv nou. Paske sistèm nan twò fò pou nou. Si nou pa gen apui pèp la, y ap kraze n. Y ap detwi nou tout. Nou menm nou bezwen pèp la. Sitou jèn yo. Fòk jèn yo konnen ke fòk yo enplike yo nan chanjman peyi yo. Se pa ap tann yon fanmi pou voye chèche yo al Brezil, al Chili, al Sendomeng, oubyen al Etazini. Enplike yo nan chanjman Ayiti. Piske an fen kont, nou wè avèk sa k ap pase Etazini jodi a, sa k ap pase Sendomeng jodi a, an fen kont, se sèl Ayiti k pa n. An nou fè Ayiti vin bon. An nou fè jodi a pou Ayiti vin yon pèl, men vrèman yon pèl pou Ayisyen. Pa pou etranje k ap kraze l, k ap brize l, k ap detwi l. Donk batay la la. M ap di w tou non revolisyon 1 an 2 mwa pa anyen. Revolisyon ayisyèn nan kòmanse an 1791, li abouti an 1803. Revolisyon kibèn nan kòmanse an 1954, li abouti an 1959. Revolisyon ke sa n ap pale jodi a la, li apèn gen 1 an. Nou ta anvi l fini demen. Men fòk nou rekonèt ke nèg yo, ke bagay la li rèd. Zam toupatou. Pòtoprens asyeje. San apui popilasyon an, san ke jèn yo pa mete yo nan sa, antre nan batay la, nou p ap kab pou kont nou. Nou bezwen jèn yo, nou bezwen Ayisyen, nou bezwen tout moun. Sispann kritike, sispann ap voye monte, sispann ap di wi kot Guy Philippe, Guy Philippe met pye l atè, Guy Philippe li lè pou met pye l atè. M ap met pye m atè. Men fòk mwen konnen lè ke nou met pye n atè a, n ap genyen. Oubyen nou gen yon chans pou n genyen. Fòk lè n ap met pye n atè a ke popilasyon an kanpe rèd e swiv nou. Sa vle di senatè, revolisyon an kapab pran plizyè ane? L ap pran tan pou l pran, jiskaske pèp la konprann ke se li ki pral deside konbyen tan l ap pran. Se jèn yo ki pral deside konbyen tan revolisyon ap pran pou l ateri e ban nouvèl Ayiti a. Si yo vle l, li kab pran yon semèn. Mwayenan ke yo aksepte ke fòk yo enplike yo nan batay pou chanjman an. Mwayenan ke yo aksepte ke pa gen sovè, pa gen mesi. Sa yo pa egziste. Se pèp ki pou libere peyi l, se pèp ki pou libere tèt li. Nou menm sèl sa nou ka fè, nou menm nan revolisyon, se di yo men kisa, men ki wout, men ki chemen, e n ap la avè w. Men fòk jèn yo pran responsablite yo. Senatè.